Ou pa konprann, nou pa konn sa moun sa yo ap fè depi la nuit des temps, depi la nuit des temps, depi ke le monde est monde. Yo pran moun epi y ap betize moun. Se pa betize non. Abetize, nan abetize nou wè bèt. Yo rann moun bèt. Nan van nou on Jezikri. Nan tèt pa yo. Ki se sovè a. Y ap vann ou on Jezi, epi yo mete imaj li wi. Yo mete imaj li, on bèl blon, byen cheve long, zye ble. Men sa y ap vann ou. Depi ke le mond è mond. Se sur ke m p ap wè l, se sur ke anpil nan nou p ap wè l. Men verite a gen pou l, verite pa gen zanmi, li gen pou l blayi. Dayè se nan blayi verite a la a jisteman ki fè w wè mond lan anboulatcha konsa. Se paske gen yon seri bagay ki kòmanse pop up. Gen yon seri bagay kache ki kòmanse ap monte a la surface. Nou twò piti pou nou konprann sa k ap fèt nan mond lan. Konprann? Ni mwen menm, ni nou menm, nou twò piti. Tande non. M wè kay la, wi. M gade kay la. E nou menm ki voye m al fè egzèsis sa. Men, sensèman, m pa gen. Pa gen anyen ki fè m zwing nan kay la. Nou konn lè w pase yon kle nan yon machin epi bagay la fè zwing, epi machin nan ale. Pa gen anyen ki fè m zwing nan kay la. Mwen konplètman desu de lekip de kay. Se klè. Nèg yo vin fè yon konsè mizikal. Nèg yo vin jwe mizik, nèg yo byen jwe. Men lè m di w byen jwe an, se yon fason de parler, se paske je veux être gentil lè m di w konsa yo byen jwe. Gon sanpitènèl mouvman ke gita la ban mwen depi nan tèt mizik la jiska nan fen mizik la. E prèske nan tout mizik yo se nan menm bagay la, menm mouvman gita a. Ki nan fini pa. Ki nan fini pa. Menm mouvman gita la ki nan fini pa. Epi, m ap gade, m ap gade kòmantè, nou gen anpil wi la, nou gen anpil ti fanmi ki la. Nou gen anpil nan ti fanmi nou an la, ki te anba live la, k ap di, oh! M wè yo, m wè yo, m wè de twa. Djaz la! Oh, I'm proud of you, I'm proud of you. M wè de twa, m wè de twa. Wi, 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 m wè de twa, m wè de twa. M wè de twa. M wè de twa. M wè nou, m wè nou, nou te anba live la. M ap gade live la, m wè kòmantè nou. Jan nou emèveye, jan nou. On dirait que se nan betiz n ap pase m lè n vin la pou n ap di konsa ke, ah, Evens, you are doing good. Evens, you are the teacher. Evens, ou aprann mwen anpil bagay. N ap pase m nan betiz. N ap pase m nan betiz paske si nou vin la epi nou estime ke nou vin aprann de twa bagay, epi lè n al gade yon seri de bagay, nou pa ka gen espri, nou pa ka gen rekil pou n gade byen. Epi pou n mete an pratik sa n aprann la, gon ti pwoblèm. M pa mande nou pou n al fè kritik destriktiv depi bagay la fèt epi di, ah non, non, li pa bon, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Se pa sa m mande nou, non. Se pa sa m mande nou. Il faut toujours avoir l'esprit critique. Se sa k ka fè w avanse. E se sa k ka fè pèmèt, se sa k ka fè w fè lòt la avanse. M pa mande nou pou n di depi bagay la kòmanse, ah non, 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 li pa bon, li pa bon. Paske Top Groove te di m konsa ke depi m ap gade l, se pou m di l pa bon. Met granmoun sou nou, wi. Se pa sa l ye. Se pa sa l ye. A sa l ye. Se vre ke te gen anpil jeu de lumière ekstraòdinè, bèl bagay. Anpil limyè. Djaz la ap jwe. Wi, djaz la ap jwe. Men ou wè se yon djaz. Lè tip de djaz sa yo rive devan Nu Look, oubyen Klass, oubyen Djakout, y ap kase kou l. Paske se melodi sèlman m tande, m pa tande anyen ankò. Pa gen gwouv, pa gen anyen. Si w ap fè konpa dirèk, fò w fè konpa dirèk. Konpa dirèk la, se gwouv li ye. Se gwouv, kot gwouv la? Bèl melodi, bèl bagay, bèl chante, bèl sesi, bèl sela, bagay sa. Où est le groove? Où est le groove? Lè w parèt devan Klass, w ap viktim. Tip de djaz sa yo, lè w parèt devan Djakout, w ap viktim. Lè w parèt devan Nu Look, w ap viktim. Paske malgre jan w wè Nu Look ap jwe sou CD l la, li pa jwe konsa lè l live. Li pa jwe konsa lè l live. Ou wè Ralph Jerry ka vin eseye mete bagay dwòl la. Ralph, m pa pale avèk ni Liti Okap, ni Miguel. Miguel, avèk li, kot li ye? Men Ralph di konsa ke se avè nou m ap pale. Nèg ki t ap emèveye anba lav kay la. Ah, nèg sa yo t ap emèveye anba live kay la, m pa konnen non, m pa t wè yo non. Ralph, eksplike m, eksplike m brother. Ban m yon ti, ban m yon ti heads up brother, tanpri. Ah, Miguel. Se byen bo de, pa egzanp, de lwe yon kamera pou 2000 dola, bagay sa yo, yon kamera ki petèt koute 35 000 dola. Se byen bo de fè tou sa. Epi, kamera a vini, l ap flip over, l ap flip over, l ap flip over. M pa reprann anyen nan sa w te di, Miguel. M pa wè sa w te di. Met granmoun sou ou. Si m ale nan menm sans avè w, m ale nan menm sans avè w, paske apati de sa m fin wè, se pa sa w ekri ki fè m pral vin di sa w ekri la. Met granmoun sou ou, tande, Miguel. E pa cornflakes ou konn vann nan Lafrans? Oh God. Yeah man. Pa gen okenn show, pa gen okenn, y a rien. Y a rien. Yo kòmanse monte wi. Moun m te wè anba live la, m te wè, m te wè nou, m te wè nou. Yo kòmanse monte la. Genyen nan yo ki pat la. Yo kòmanse monte. Mwen y ap emèveye anba live kay la. Emèveye, oh, écoute, kite m al pran popcorn mwen, kite m al pran ceci, kite m al pran cela. Se pa cornflakes, popcorn, popcorn. On fly m fè la. Tout moun fè fly. Johnny. Kite m al pran popcorn mwen, m pral kay ap voye monte serye. Serge, Serge Dex voye di n la, Evens, m ka konprann ke nèg yo pa bay groove ki al jwenn ou, men fòk ou kite nèg yo pwopoze lòt bagay, petèt ke nèg yo ap chèche yon lòt wout pou yo pwopoze yon lòt bagay. Tout à fait. Ça a toujours été l'idée de Richard. Ça a toujours été la philosophie de Richard. Depi nan Carimi. Li pa t sousye l de groove, li pa t sousye l de, li te sousye l sèlman de bèl ti melodi, paske li estime ke se melodi ke lòt nasyon yo, yo bezwen chante. Ah, c'est clair, y a pas à sortir de là. La mélodie, c'est le top. C'est le top. Men gen 20 milyon atis k ap lage melodi atè. Gen 20 milyon atis k ap lage bèl melodi, melodi, sipèb melodi atè. Men, lè nou vin la, se nan betiz n ap pase mwen. Pa posib. Paske si nou ka emèveye anba live, m wè nou, m wè nou, m wè nou. M dèyè Suzanne, m dèyè Suzanne. Suzanne, ça va bien? Emèveye anba live kay la. M dèyè Jenny tou, wi. Jenny, I saw you, baby. Karine Desanges, tu vas bien, chérie? Oh, God. La fille a super bien chanté. Men, ou konnen Ayisyen an, Ayisyen an li menm yo pa jwe. Ayisyen an depi o tou debi, li kòmanse ba ou kesyon de, yo mete yon analiz konparativ. Ah, you got a good voice, but you're not worth. You're not worth. Ou gon bèl vwa, men ou pa Ruth. Bon, laisse-moi te dire, ou wè ke l pa Ruth. Ou wè ke l pa Ruth. So, what are you saying? Why are you saying this? I mean, fòk nou fè konparezon an, fòk toujou gen batay, fòk nou toujou mete youn anfas lòt. Mwen, I mean, that's crazy. Ti fi ap fè afè, l ap fè afè, li poko gen non. Li poko gen non. And she's doing it just right. So give her some props. Epi that's it. Poukisa ou wè ou ka chante, men ou pa Ruth, ou pa Ruth, ou pa Ruth. The fuck? Nou malad, man. Nou malad. Nou malad. Nou malad. So, nèg yo gen yon gwo anga, nèg yo lwe yon gwo warehouse. Mano, sa k ap fèt? Emmanuel Joseph. Tout moun pa ka Ruth. Yeah, man. Nèg yo lwe yon gwo anga, yon gwo warehouse. Kote ke yo gen ase despas, paske lè w lwe bagay sa yo, ou pa lwe stage la sèlman. Ou lwe tout anndan. Sa vle di gen kote anndan pou nou fè ti bagay. Gen kote anndan pou nou fè ti show, pou nou mete yon ti salon, oubyen pou nou mete yon chanm, pou nou mete yon whatever sa l ye a. Bagay sa yo se lwe yo lwe yo, yo pa menm koute lajan. Nou nan gwo peyi ki rele New York City. Ou fin lwe bagay la, bon, ou gen dwa achte l. Bon, ou gen dwa pa lwe l, ou achte l. Gen lokasyon bagay sa yo nòmal. Bon, ou achte l. Apre sa, ou vin mete, ou vin remèt li. Epi yo remèt ou lajan w. Ou gen 3 mwa avèk bagay. Gen yon seri de magazen, gen yon seri de bagay ou achte nan lakay yo. Ou gen 1 mwa, gen yon seri de lòt magazen, ou gen 3 mwa. Depi w ap sèvi avè l, apre 3 mwa, ou p ap ka retounen l ankò. Ou gen tout gwo, gwo anga sa a, epi ou pran yon ti kote apa pou just jwe mizik. Ah, mesye. Richard Cavé, li pa posib, brother man. Mwen, m te fè w konfyans, m fè w konfyans anpil nan zafè ide, ide fè cho, ide fè cho. M fè w konfyans anpil nan sans sa a. E aparamman ou te gen Smitty avè w. Ou te gen Smitty avè w. Smitty se yonn nan, m kab di, se l'homme du moment en matière vidéographique. Se l'homme du moment menm. Se l'homme du moment. Kòman ou fè gen Smitty avè w ki se l'homme du moment, yon nèg ki chaje avèk bagay nan tèt li? Nou gen yon pakèt zanmi ki anviwonnen nou. Epi nou vin parèt se just jwe mizik epi nou fini, epi nou, se pa yon kote, se pa yon kote kote ke nou ka di, ah, on n'a pas d'espace, on n'a pas d'espace. Max Toussaint, pa pale konsa zanmi m. Pa, m pa vle w pale konsa. Si w fèk parèt anba live Top Groove, m ap di w byenveni, men pa pale konsa. Kesyon de m genlè pa renmen Kay la. Si m te gen yon pwoblèm avèk Kay, m t ap just pa pale de Kay ditou. M t ap just pa pale de li, epi m fini. Depi w ap di yon bagay ki kontrè a sa yon seri de moun wè, a sa yon seri de moun gen nan tèt yo, pa sa yo fin wè a yo menm, depi w ap di le contraire de sa y ap di a, ah, ah, misye genlè pa, ah, misye se yon haineux, misye se yon haineux, misye se yon... E pa sa l ye, patnè. M pa oblije wè bagay yo menm jan avè w. E imedyatman m pa wè yo menm jan avè w, ça ne fait pas de moi, par exemple, un haineux. E li pa fè de mwen tou yon nèg ki pa renmen bagay lan. Ou pa janm eseye met nan tèt ou, pa egzanp, ke m ap di bagay sa yo paske m konnen pètinamman ke se yon pakèt nèg ki gen de ide ekstwòdinè e yo nan yon gwo anga. Sa vle di ke yo te gen dwa met bagay atè pou fè cho. Ou pa ka vin fè konsè mizikal sèlman. Bon, la preuve. Gade, mwen, je tiens mordicus. Je tiens mordicus. Ke si te gen cho, si te gen spektak, yo t ap fè plis moun. Li klè. Paske tout moun parèt, yo wè se mizik k ap jwe sèlman. Men, on en a marre. Nou fè vi nou n ap wè bagay sa yo. On en a marre. Fè cho. Fè bagay ke moun yo pa abitye wè deja. E menm si yo abitye wè l, fè l. Mwen sûr et certain ke yo t ap atire beaucoup plus de monde anba live yo a. Ah. Non, ou pa t menm bezwen di l. Si w se yon abitye nan kay la, Max Toussaint, si w se yon abitye nan kay la, ou pa oblije, ou pa fèt pou di sa. Ke m genlè gen yon pwoblèm a Kay oubyen m genlè pa vle wè Kay, whatever sa li ye a. Richard se yon piti ke m al pran lakay li wi, m vin mete, vin al jwe mizik. Lakay li m al pran l. Manman l pa t kite l soti. M ap bokou pi virilan, m ap bokou pi egzijan anvè Richard ke nenpòt ki. M pa konprann sa w ap di a. M ap bokou pi egzijan anvè Richard ke anvè nenpòt ki dot. M al pran Richard lakay li. Manman l pa t konn kite l soti. Lè m parèt, sa manman se yon pèsòn ki aimait bien Even Jean. Epi l kite Richard al jwe avè m nan Papach. Richard c'était un petit garçon avèk ti bagay sou nen l la, bagay sa yo. Lèt poko menm sot nan nen l, ou konn jan granmoun yo abitye di a. Okontrè, se byen sèlman pou m anvi wè pou Richard, brother. Ericka Redi, kesyon, èske petèt se yon afè de bidjè? Petèt. Petèt. Men, sa a gen dwa se yon gwo ekskiz ke l ye pou nèg yo, pou djaz yo, pou pwochen djaz yo. Paske laissez-moi vous dire, bagay lan prale an decrescendo. Bagay lan prale an decrescendo. Gaby, Gaby se ou ki envite Max. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men Max potko konn istwa, I mean, kondisyon show a. Max, nou swete w byenveni. Depi se Gaby ki envite w, se lakay ou ye patnè. Pa gen danje, pa gen danje. E Clark Cajus, ça va bien? Brother, men sa, wè, men Clark Cajus. Tande sa Clark Cajus di. Le fils de yon living legend ki rele Raymond Cajuste. Evans, I agree. Se pa paske l dakò avè m nan non ki fè m oblije li l. Non, pa ditou. Mwen abitye li menm sa ki ale, ki pa abonde nan menm sans avè m. Knowing Richard, I expected more from the crew. Se klè, brother. Se klè. M ap fè djòlè pou nèg yo nenpòt 2, 3 semèn avan. Mwen di konsa ke, ah, New York, menm si New York pa ban m okenn bagay, okenn bèl bagay in terms of virtual concert. Menm si New York pa ban m, menm si okenn djaz poko ban m okenn bagay nan New York. Mwen kwè nan ti mesye, pa egzanp, lè Richard Cavé, lè Michael Guirand, mwen expect ke nèg sa yo pral ban m bon bagay, paske m kwè nan ide nèg sa yo, e non sèlman ide pa yo, men ide moun ki nan anviwònman yo, moun ki ap travay avè yo an. Epi pou gon gwo anga nan men w, epi ou just pake nan yon ti kwen, ou met yon stage bagay sa, anpil limyè, anpil sesi, anpil sela, epi w ap jwe mizik sèlman. Non, come on, man. Alò sa ta sipoze, m klè sou sa m di nou an. Hensley Denizard, bonjour et bienvenue encore une fois. Wi, après la présentation de Gracia, nou p ap pran bal ankò. Video live streaming, li mande pou show, performance, pou fè show, performance. That's it, man. That's it. That's it, brother. Combien faut-il de temps ou met yon ti salon la, ou gon gwo anga nan men w? Ou met yon salon la, ou pran yon chanm ou met la, ou pran yon vye machin, ou al pran yon vye machin nenpòt kote. Epi ou lage l anndan. Gen tout, come on, man. Epi, imajine, ou pa oblije gen bèl bagay sèlman anndan non, pou fè lòbèy. Ou ka pran yon vye machin ki fin kraze nèt, ki useless, epi ou pran l ou vin lage l anndan, epi ou pa menm konn sa ou pral fè. Just vin lage machin sa la mwen. Je vous jure que gen de bagay k ap vini. Kanye West, gen de bagay k ap vini. Gen de bagay k ap vini. Bon, se mwen k wont. Se mwen k wont paske m gen omwen 2 semèn a 3 semèn, lè m tande nèg sa yo, yo pral fè live, m di bon, nèg sa yo se klè. Se klè. Men se mwen k wont. Paske lè m te konn ap di, ah, nèg sa yo, yo pral fè de bagay enkomansurab, yo pral fè de bagay, yo pral, gade, yo pral blow mind moun avèk bagay. Men se paske m konnen yo kapab, man. Alò, pou m vin pran live, pou m vin pran on live, on virtual concert, epi nèg la parèt, epi li vin jwe mizik sèlman, epi l fini. Come on, man. Come on. Wè, Lucas, atant mwen te anpil pou nèg sa yo. Menm jan atant mwen anpil pou, bon, gade. Se pa akoz de views ke Mass Konpa fè. Mass Konpa fè pi bèl bagay ke nèg sa yo. Èske nou wè kote m ale? Se pa akoz de views yo. Pou mwen menm, Mass Konpa fè pi bèl bagay ke Kaï. Brother, man, Serge Dex, brother, pa ka rete nan yon kwen fè nwa, w ap jwe, w ap fè live concert, pandan se tan, lemonn anba pye w. Lemonn nan men w la. Ralph Jerry, yes. You absolutely right. Pandan ke yo pa t gen kamera ki t ap vire, yo fè pi bèl bagay. Yo fè pi bèl bagay. Carl Léger, mwen kontan w vini, mwen kontan w vin la. Men, m pa satisfè. Juanito Pedro, Juanito Pedro di, mwen dakò de show a wi Evens, men fòk gen lòt jan de mizik tou, sonje byen se mizisyen yo ye, se sa yo toujou fè. Bon, Juanito, m pa menm konprann sa w di a, je te jure. Je te jure, m pa konprann sa w di a. M pa pale de jan de mizik, m pa pale de mizik non, non, ditou. Ditou, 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 ditou. Max, piske se Gaby ki mennen w la, men ou konn Gaby pase, Gaby se GNB show a, m tou fè w konn sa. A di misye ap fini avè w la, anba show a, je te jure. Yo, listen. Ronald Twin, bienvenue. Bèl, se sa l ye. Ou pa ka kite, bon, ekout. M pa t menm expect tout sa de Mass Konpa. M ap di nou sa sensèman. To be honest, I swear to God, man, to be honest, m pa t menm expect tout show sa de Mass Konpa. Epi fè tout, yo fè tout sa yo fè a, epi ou menm, ou menm mwen konnen pètinamman, m di, ah, I've been saying, man, I've been saying over and over. E m ap di konsa ke, ah, e mwen m kwè nan piti sa yo, wè, lè Kay, Richard Cavé, avèk tout Michael, nan vibe, m kwè nan nèg sa yo, yo pral bay show, yo pral fè show. Sa ta sipoze yon leitmotiv pou lòt djaz k ap pral vin fè show yo, ki pral vin fè live virtual concert yo. Ok? M klè sou sa m di w la. Youn nan bagay ki te atire moun plis sou bagay Zafèm nan, se spektak ke l te bay yo. Naturellement, naturellement, c'était une grande première, il y avait beaucoup de curiosité, blablabla, blablabla, blablabla. Mais ils ont délivré, ils avaient délivré. E mwen sûr et certain, paske les gens sont curieux. Si yo wè ke se mizik sèlman ou vin jwe, you done. Yo pral fè wout yo. Apre 20 minit, 30 minit, yo wè se menm bagay la. Ah, mizik, oh, mizik sa fini, on lòt mizik rekòmanse. On lòt mizik sa fini, on lòt mizik rekòmanse. Régine, comment vas-tu chérie? You done. Y ap pral fè wout yo. Ah. Yo pral fè wout yo, that's it. M pa satisfè ditou, man. M sorry. Je suis désolé, men m pa satisfè de Kay la. Kay m'a laissé sur ma soif. Li klè, on nèg gen dwa, on lòt moun gen dwa ekstaze, on lòt moun gen dwa di, oh, oh, écoute, Richard Cavé. Par exemple, Régine Romage, je sais qui adore Richard depuis qu'elle est bébé. Régine, tu vas bien, chérie? Régine, kèlkeswa sa Richard t ap fè a, se bon pou Régine. Moun sa yo pa ka gen rekil. Moun sa yo pa ka genyen rekil. Lè w twò renmen yon bagay, ou pa ka gen rekil pou fè, pou pote ti eleman pou fè moun nan ajiste l. Guys. Oh, really? Ok. M pral fè sa. Let me put it like this. Champagne, Monsieur Champagne! Mister Champagne! Thank you. So, djaz ki poko fè live yo, nou better akonpanye live la de spektak. Les spectacles attirent les gens. Li klè. Li klè. Laissez-moi vous dire que après 30 minutes, moun nan fatige. Moun nan fatige, brother. Moun nan, ah, come on, man. Nothing new. Kay pa dwe òdinè. Menm jan avèk Vayb pa dwe òdinè. Bon, m te panse Mass Konpa ta pral òdinè, se li ki te ekstwòdinè. E se sa k fè, tande byen wi, pour ne pas exagérer et pour ne pas paraître méchant, chak fwa yo poze m kesyon, e m wè kesyon sa yo souvan, hein, je vous jure que m wè kesyon sa yo souvan, m pa janm reponn yo. Gon pakèt fanatik Mass Konpa ki te konn ap di m, ki te konn ap poze m kesyon anba live la, Evens, kòman w wè live, kòman w wè live Mass Konpa pral pase, kòman w wè sesi, kòman w wè sela. M pa janm reponn, paske sa m t ap reponn nan, li pa t ap fè yo byen. Et pour ne pas être méchant, j'ai fait comme si j'avais pas vu la question. Men pandan chak jou avan le live, omwen 2 semèn avan le live de Mass Konpa, les fanatiques de Mass Konpa m'envahissaient catégoriquement avec des questions. Evans, pale m de jan m pral wè live Mass Konpa, ceci, cela. Je n'ai jamais répondu parce que Paske m pa t panse l t ap bon. M pa t panse l t ap bon. Kwake mwen kwè nan Gracia, men m pa t panse Mass Konpa t ap bon. Epi Richard, mon ami, bon, écoute. M pa ka di w sa pou fè nan biznis ou. Vrèman, hein? M pa ka di w sa pou fè nan biznis ou. Mais tu as besoin d'un autre chanteur, man. Li klè. Li klè, li klè. Li klè, li klè, li klè. Non, li klè, li klè, li klè. Li klè. Dye bon, kòman w ye? Anfòm, bro, menm. Li klè. Yes, sir. Yeah. Èske w konprann? Tu as besoin d'un autre chanteur. Disip va venir. Avant Disip, il y a Djakout pour ce vendredi. Il y a T-Vice pour ce samedi. Messieurs, je suis désolé pour vous. Kesyon de vin jwe mizik epi dat 7 la, it's not gonna work. T-Vice li menm deja fè omwen 2 konsè deja. On T-Vice ki te fè bagay, ki te jwe mizik ansyèn yo sèlman, epi avèk on pakèt mizisyen ki pa t menm konn la menm, epi T-Vice avèk tout nouvo mizisyen yo te fè live avèk Sweet Micky an. Men se pa t on live nou te ka di ki te ouvè au grand public, paske se t on live, on pay-per-view bagay ou te sipoze peye pou al gade, ceci, cela and everything. So, m gen enpresyon ke l pa t rive sou on pakèt moun. Tu vois? T-Vice, ou kwè m ta di menm bagay la pou T-Vice tou? Pa egzanp, ap fè djòlè pou yo. M te kòmanse fè djòlè pou yo, wi, paske m konnen sa T-Vice te konn bay. Nou sonje nan, what you call? Lè nèg sa yo ap fè kanaval? Lè nèg sa yo ap fè kanaval, nou sonje? Nou sonje jan, what you call, jan cha nèg sa yo toujou on point, ekstrawòdinèman byen dekore. Nèg yo te pran, nèg yo te anplwaye de mezon jisteman pou dekorasyon. Gon mezon ki rele Confetti Décor. M kwè Confetti Décor se te yonn nan enstitisyon ki te konn dekore cha T-Vice la. Veritab fenomèn lè T-Vice ap monte sou Channmas la. Kounye a, m espere ke T-Vice pa pral ban m menm bagay la tou. Kounye a, kesyon de pa gen bidjè a, se yon gwo pwoblèm wi li ye. Kesyon de yon nèg ap vin di m konsa ke, ah, pa gen bidjè, pa gen sesi, pa gen sela, bagay sa yo. Biznis la prèske tonbe. Gwo pwoblèm. Se peye ankò? Oh my God! Ebyen, nou p ap janm ka wè T-Vice jan nou vle l la. Reggie di m se peye ankò wi. Se pay per view, yeah. Se, fò w peye yon afè, fò w achte tikè. Anyway, alright. Biznis nèg yo, nèg yo gen bil pou yo peye. Ou pa ka kont yo pou sa. Ou pa ka kont yo menm. Djakout, ce vendredi 8 août 2020. M gen de twa ide nan tèt mwen, mais il est beaucoup trop tard. Il est trop tard. M pap vin bay ide si yon nèg se pa ayè w ayè m. Tout nèg gen bil pou peye. Tout nèg gen bil pou peye. M pap vin bay ide si yon nèg pa pran, bon, Evens Jean, m bezwen fè yon ti travay pou nou la. Ok, fine. Epi m pral met ide atè. Ide atè. M pa fouti pa blow mind moun. M pa fouti pa blow mind moun yo lè moun y ap gade sa m pral met atè a. Sa m pral ponn nan. Klè! Klè. Li klè. Mwen deja konnen ke o pwendvi mizik, pa gen manti nan djakout la. O pwendvi mizik, pap gen manti ladan l. Li klè. Li klè, sa m di nou an. O pwendvi mizikal, pap gen manti nan djakout la. Menm si nou wè l anpite de yon eleman ki te ekstrèmeman enpòtan pou djaz la. Pap gen manti nan djakout la. O pwendvi mizikal, atansyon, wi, atansyon. Pap gen manti ladan l. Paske gen de nèg ki gen dwa panse paske Ti Reji pa la, djaz la ap jwe depi dèzane san Ti Reji. Tande, depi dèzane l ap jwe san Ti Reji. Gen nèg ki panse le sèl fèt ke Shabba pa la, wi, gen pwoblèm. Gen ti pwoblèm. Pral gen ti pwoblèm nan zafè animasyon. Li pap menm jan an. Yo gen dwa fè egzakteman sa Shabba konn fè yo, men li pap menm jan an paske Shabba pa la. Se yon grenn nèg ke m konnen ki te ka ranplase Shabba. E l t ap fè plis ke Shabba. Paix à son âme, Black Easy. Misye te konn ranplase Shabba, lè Shabba, paske se pa premye fwa yo konn ap bay Shabba de, come. Se pa premye fwa y ap bay Shabba de pinisyon nan djaz la. Ok, se pa premye fwa y ap bay Shabba pinisyon nan djaz la. E chak yo bay Shabba yon pinisyon, ou di mwens Shabba gon pwoblèm, li pa ka vin jwe, menm si se pa pinisyon, yo toujou rele defen an, Black Easy. E misye delivre bon. Gade, misye tèlman delivre. Gade, Black Easy an, defen an tèlman delivre. Bon, l ap fè mannken, li kite tanbou an, li vin pase devan ap fè mannken. Se pa ti atis atè la, non, Black Easy te ye. Black Easy te konn jwe tout ban dèyè a, nèt. Ke l te gong, ke l te tanbou, ke l te batri. Li jwe tout nèt. Epi il est plaisant. Bon, c'est sûr que, bon, gen de moun ki gen dwa di misye over, he was overdoing. Men, il était plaisant. Li te tankou yon teddy bear. Yeah. Èske nou konprann? Se sèl nèg ki te ka fè bliye Shabba nan djakout. Paix à son âme, kote l ye a, li nan verite l. Sa te konn fè Shabba retounen rapid wi. Pa egzanp, lè Shabba konn ap fè de bagay nan kont avèk Djakout epi Shabba al fè wout li, bagay sa yo, epi nèg yo rele Black Easy. Epi Black Easy vin jwe. Sa te rive deja. Sou stage. Epi Black Easy tèlman ap delivre, Shabba parèt, Shabba retounen nan djaz li. Rapid. Shabibi! Oh my God. Poze Aki, e ou di si Jimmy jwenn espas pou l fè lòbèy l ap fè. Se ki Jimmy? De ki Jimmy? De ki Jimmy w ap pale, brother? Kenzie chérie, sa k ap fèt? Olivier Fièvre, tout bagay. De ki Jimmy w ap pale? Bon, li, avèk de si, jan moun yo toujou di a, nou te ka met pari, ou te ka met pari nan yon boutèy. E, misye di, whatever moun ou te ye a, ou p ap janm ka fè bliye Shabba nan djakout. Wi. Wi, se pa, men se pa, c'était pas la démarche. La démarche, c'était pas de faire oublier Shabba au sein de Djakout. La démarche, c'était de remplacer de façon valable. C'était de remplacer valablement Shabba. Klè. Li klè. Wissam Abraham, sa fè lontan n pa wè w. Kòman w ye, brother? Tout bagay anfòm? Nou kontan ke w la avè nou jodi a. Kite m tou di nou ke nou ka kòmanse fè kòmand yo, ok? Nou ka kòmanse fè kòmand mayo yo. Vin hang nan hang mwen sou Amazon, ok? Nou ka fè l tou sou Shopify. Se pa Spotify non, sou Shopify. S-H-O-P-I-F-Y. Sou Shopify la, se menm bagay avèk Amazon. Sou Shopify la, n ap jwenn 3 items. N ap jwenn vin hang nan hang mwen ki sou mayo. N ap jwenn li ki sou mugs, tas oubyen goblè, whatever. Epi n ap jwenn li ki sou kaskèt. So, e nou menm ki te toujou anvi sipòte show a, se konsa pou n sipòte l. M pa bezwen nou voye lajan ban mwen vin fè, what you call, Zelle Cash, Cash App, Zelle, oubyen vin voye mon cash, whatever sa li ye a. I don't need that. So se konsa ke w ka sipòte show a, al sipòte l. Vire sou Amazon nan oubyen vire sou Shopify la, epi al achte mayo. Ok? Kounye a fè m wè nou, nou menm ki te toujou bezwen sipòte. Poko gen mouchwa non, li, men fòk gen mouchwa, ap gen mouchwa soon. It's a good idea. Fò nou gen mouchwa bagay sa yo vin hang nan hang mwen pou m mete de twa nan tèt mwen la, yeah man. Yeah man. And pou m mete, ap gen scarf tou, wi. Augustin Roberto, sa k ap fèt? Gilbert Guerville. Gilbert Guerville di Zagalo, Zagalo an gongis ki kapab ranplase Shabba. Non monchè, pa fè sa. Pa fè sa la. Ou tonbe plat. M gen biznis patnè m ki ap gade show a la wi. E men moun y ap mande scarf avèk mask wi. Vin hang nan. Mask la t ap enteresan tou wi. Yeah man. Mirlène. Kounye a, nou p ap vin achte yon grenn mayo non. Met granmoun sou nou. Depanse kòb la. M tande nou renmen twòp groove, nou renmen hang, vin hang nan hang mwen. Nou byen sipòte Even Jean. Nou toujou ap voye mesaj mwen, bagay sa yo, how can I support, how can I support, bagay sa yo, the show, ceci, cela, bagay sa yo. This is how to support. Choupit Fonsat, comment vas-tu chérie, tu vas bien? Oh, elle est hospitalisée. Oh, Chouchoute est hospitalisée. Alors, on lui souhaite un prompt rétablissement. C'est bien dommage, c'est bien dommage. Merci, merci de nous le faire savoir. Choupit, merci de nous le faire savoir et best regards. Dis-lui que nous. Est-ce que tu peux lui dire aussi que Top Groove envoie ses salutations et aussi un prompt rétablissement. Un prompt rétablissement, yes. Merci, c'est gentil. M pa di gen mask non. M tande nou gen ap di I need the mask. M pa di gen mask. Pa vin mande m okenn bagay ki poko genyen la. Mwen mande, mwen pale de mayo. Surtout les maillots et puis les verres. Ok? Gade granmoun sou nou. M pral ekri l pou nou Shopify la. Pou nou pa konpare l avèk Spotify. Voilà. M fèk lage l pou nou la. Business partner m ki anba live lan la, e kite m di nou ke, kite m di w ke gon moun ki gentan tcheke l la, li di m ke li pa wè mayo a. What's the name of the shirt? So fè m konnen, fè m konnen pou m ka di moun yo what's the name of the shirt. It should be vin hang nan hang mwen, but that's what it should be. That's what it should be. Yes. So, T-Vice, on attend beaucoup de T-Vice. Paske T-Vice ban nou, bon, anyway. T-Vice ban nou 2 konsè mizikal. On n'a pas besoin de concert musical. On en a marre de concerts musicaux. Ok? On en a marre des concerts musicaux. Maestro ap gade la, paske Maestro a se yonn nan pi gwo fanatik show sa. Chak maten, Maestro a di m ke li toujou branche. Maestro, fon jan. Fon jan. M konnen ke manke bidjè. Oubyen pa gen bidjè ditou. Men, kesyon de konsè mizikal la, on en a marre. On en a marre. On en a marre, nou bezwen show, nou bezwen spektak. Ou pa janm konnen, se konsa yo ka pick up nou. Se konsa nenpòt pwodiksyon entènasyonal ka pick up nou. Nou pa remake, kòmsi la, Marco Antidote, sa pa rive nou tou. Tiny West, sa pa rive nou ke n ap gade yon live, epi live la fè n anvi dòmi, oubyen nou just dekonekte, nou just retire kò nou. Sa pa janm rive nou. E de djaz koni, wi. Se toujou la menm rengaine. La même chose que vous proposez depuis toujours. Vous ne pouvez pas venir epi ap jwe mizik epi w fini. Kai vient d'être victime de cet état de fait. Bèl limyè, bèl stage, bèl ceci, bèl cela. Lwe kamera pou 2000 dola, yon kamera koute 35 000 dola, bagay sa, epi w vini, epi se mizik w ap jwe sèlman. Les gens sont venus et puis sont repartis. Les gens sont venus et puis sont repartis immédiatement. Aprè 10 minit, yo wè se mizik w ap jwe, mizik, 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 mizik. Ils en ont marre. Pwopoze show pou wè, fè yon spektak pou wè. Paske sa, li atire moun. Li fò, li pa konn sa w pral fè. Moun nan pa konn sa w pral fè, li oblije ret la pou l gade. Laissez-moi voir. Kite m gade tournure bagay sa pral pran la. Sa li ye. Kite m gade tournure bagay sa pral pran la. Ban m gade, m poko. Oh, m poko ka deplase, m poko ka deplase. Mackendy Legrand, bon bagay brother. Mackendy gentan tcheke, li wè gen plizyè koulè sou Amazon nan. Li, tcheke ankò. Se pa Amazon non. Li, se pa Amazon, pa sou Amazon non, li. Sou Amazon li. Li, ou anraje men, w ap fè m bay anyen pa entènèt yo la avèk mwen. Ou pa ta fè sa brother. Come on man. Joseph Louis. Joseph Louis di konsa kamera sa yo voye moun lopital, yo fè twòp. M gen enpresyon menm reyalizatè a, à un certain moment, he got tired of it. He got tired of it. Misye switch rapid sou yon lòt bagay. Because he was flipping over. Ah, shit. Raymond Henry, Raymond di ke l pa. Ah, mesye, m pa konnen. Ok, m pa konnen. Gen moun ki di ki wè l, gen moun ki di ki pa wè l. Epi se mwen menm n ap vin mande. Mwen m fini. M di nou sa pou n fè deja. Se nou k pou konnen, se nou k pou keep doing, keep searching. Poukisa gen moun ki wè epi nou menm nou pa wè? Epi se mwen nou vin di ke nou pa wè. Mwen m pa konnen, m pa Amazon. Se yon deal m gen Amazon. Se Amazon pou n tcheke. Pa tcheke m. Se Amazon se mwen l te ye, m te klè. Junior Doudou di, m bezwen yon mayo wi, èske gen pou flannè? Bon, ou pa flannè, Junior. Mayo a pral fè w flannè. Paske flannè pa konn di betiz. Flannè pa nan di betiz. Si se pa fanmi Top Groove ki fè w pa di betiz, ou t ap plen moun a betiz la. Flannè pa di betiz. Flannè se yon egzanp, se yon modèl. Ou dakò? Anmweyy! Nope. Tough guy. Nèg Bahamas, sa k ap fèt? Alex Lenoir di konsa ke apparently tu es le seul à ne pas aimer la prestation de Kai. Les autres animateurs ont eu un constat différent. On s'en fout, hein? On s'en fout. Yo gen dwa gen konsta diferan de nenpòt bagay. Les autres animateurs, ki mele m avèk les autres animateurs, paske yo renmen l, mwen menm, si m pa t, si m wè l diferaman, yo menm yo wè l jan yo wè l la, m oblije vin di, ah, puisque tout le monde l'a aimé, alors je l'aime aussi. Non, ou p ap jwenn bagay sa yo la, Alex Lenoir, je suis désolé pour toi. Je suis désolé pour toi et les autres animateurs. On s'en fout. Mwen gen opinyon pa m e m gen responsabilite opinyon pa m. On ne fait rien avec de la méchanceté ici et on ne fait rien pour essayer de détruire quelqu'un. Tu vois? So, on s'en fout ke si lòt animatè yo wè l bon, bon, libre à eux de, yo pa oblije wè l menm jan avè m non plis. On est clair? Chak moun gen opinyon pa yo. E m si e sèten ke se pa mwen menm sèl ki wè l konsa. E menm si se ta mwen menm sèl, m t ap kanpe dèyè l. Paske m pa sanble ak moun. M klè sou sa m di w la. Alex Lenoir, m tou fè w konn sa, epi tou fè yo konn sa. Yo konn sa deja tou, anyway. M pa sanble a lòt moun nan okenn sans. M pa pwize menm kote avèk lòt moun. M pa al chèche sa m al chèche yo menm kote avèk lòt moun. Je suis désolé. So, si m pa konekte menm kote avèk yon seri de moun, m pa pwize sa m bezwen yo menm kote avèk lòt moun, si m pa al chèche sa m bezwen menm kote avèk lòt moun, m pa ka sanble avè w. M pa ka wè menm bagay avè w. Ou dakò? Trè byen. Nan tèt pa w, se ou menm ki pran m pou yon animatè. Nan tèt pa w. Èske w konprann Alex Lenoir, brother? Alex Lenoir, e fanmi an, li toujou la, wi. So, n ap pale avèk frè nou la. Se frè nou, he's a brother. M ap fè yon show mizik, bagay sa yo, epi soudènman nou tout met nan tèt nou se yon animatè. Bon, ok, libre à vous. Paske nou bay moun tout non ki te ka genyen. Nou rele minis, nou rele teacher, nou rele animatè, nou onorab. Nou bay tout non ki te ka genyen. Ok, trè byen. Nou pa ka fè anyen kont sa. Nou pa ka fè anyen kont sa, mon ami. Ah, eh ben, tu croyais mal, mon ami. Tu croyais mal. Tu croyais mal. Tu croyais mal, tu croyais mal, brother.